M eksplike Mazora, m eksplike Blaze, li pa nesesè. Li pa nesesè pou la simple bonne raison, Mazora pa t vrèman gen rezon. Ou pa demachè, on moun gen dwa byen avè w la, ou pase pa wè l. M konprann Mazora, dans le souci d'aider, hein, dans le souci d'aider on proche à progresser, li pase pou l al rele Blondedy. Men Mazora pa gen pyès pwoblèm avèk dam nan, li pa gen pwoblèm avèk Blondedy Ferdinand, kòmkwa ke pou l pa ta ka pran telefòn. Tout le monde sait, Mazora se yon nèg ki renmen bay blag sou tout le monde. Mwen Mazora joure m chany deja, Mazora se nèg ki di m konn ap fè chany devan, li te wè m ap fè chany devan katedral. Èske w konprann, pa okipe m k ap fè. Men nèg yo, m gentan konnen se blag yo y ap fè, tout moun konnen se blag yo y ap fè, menm jan y ap joure tout moun, men m pa kwè Mazora te nan sousi pou l detwi D-Perfect. Ou di cho, ou di cho. Pou l te detwi Blondedy, se stil cho l, li fè l jan l ye a. Men malerezman, l al rele dam nan pou lòt moun, ki on dam ki Boston k bezwen vann krèm, li pase pa Mazora paske l di l pa ka jwenn dam nan. Men Mazora lè l rele dam nan anrejistre l epi li lage l sou entènèt, se ki enève Mazora. E Blaze vin enève tou, l pral reponn, yo pral fè live pou yo frape. Non! M rele nèg yo, yè swa, m fè yon bon pale a tou lè 2 nèg yo, m di l pa nesesè, paske moun nou plis ap atake, si se dam nan nou t annafè avè l sèlman, ok, pa gen pwoblèm, dam nan menm ka gen kouraj li, li gen stil pa l, li ka blablabla avè nou. Men, patnè k rele D-Perfect la, se pa yon nèg m konn wè k janm ap joure moun, se yon nèg ki gen stil flannè, ki poze, ki pa janm nan duel, ki pa janm nan bay moun. M pa wè l nesesè tout tan n ap pale pou n ap lonmen non nèg la, san ke l menm li pa janm nan anyen moun. Èske w konprann? Nou, si n ap pale a dam nan, nou pale avè l, nou fini. Men, antre, kont, ap antre di, e kòmsi yon nèg chita la, l ap pale avè m, an menm tan l ap antre madanm mwen ki pa gen pyès rapò nan bagay politik avè m. Epi depi w ap frape, se li w ap frape. Li pa bon. Fè ke m rele nèg yo, m di ke li pa nesesè. Paske patnè se yon patnè m wè, se yon patnè saj m wè l ye. Se pa yon nèg m tande k nan joure, se pa yon nèg m tande k ap joure moun, se pa yon nèg m tande k janm ap di moun vye mo. Se yon nèg ki jis ti flannè ki poze yon kote. Mwen menm, jan misye ye a, m te gen dwa konsa tou, sa pral depan, m te gen dwa konsa tou, paske mwen menm tou se yon flannè, se yon flannè m te ye. Kounye a m vin gen madanm, m gen pitit. M pran yon rekil.